bonswa tout moun, bonjou, bonswa la fami, tout zanmi, tout super abòne, super fan, tout entènot k ap swiv nou de prè ou de lwen. Ou menm k ap sipòte nou nan yon kèlkonk manyè, nou remèsye w de manyè espesyal. Jodi a mwen kontan ansanm avèk nou pou n kapab al vizite ansanm yon kanmpous, men se pa yon kanmpous inivèsitè, nou prale sur les locaux de yon lekòl teknik ki gen isi a an Repiblik Dominikèn ki rele ITLA. ITLA se yonn nan meyè lekòl pwofesyonèl ki te kapab genyen nan peyi Sendomeng. What's up guys, what's happening? Nou gen avèk nou Curtis Designs ki, you know what it is, you know what time it is, it's time to go to ITLA Institution. So, anpil moun toujou bezwen etidye an Repiblik Dominikèn, pli patikilyèman, m ap adrese m avèk piblik ki yo menm sitiye yo nan Boca Chica. Ou menm aktyèlman la k ap evolye Boca Chica, Repiblik Dominikèn, ou ta renmen aprann yon bagay teknik de 3 mwa jiska 6 mwa e petèt 1 an, videyo sa fèt pou ou. Nan videyo jodi a, nou pral vizite ansanm yonn nan meyè lekòl teknik ki gen isi a an Repiblik Dominikèn. M pa pral atade m pou m di Boca Chica sèlman non, paske s on antrepriz, s on enstitisyon ki eparpiye l tribò babò nan tout peyi Sendomeng lan. Sa vle di ou menm ki bezwen yon lekòl teknik, ki bezwen konnen plis enfòmasyon sou sa, nou pral vizite, pandan ke nou pral vizite ITLA ansanm, ebyen, pandan ke nou pral vizite lokal la, campus la, ebyen, n ap tou pwofite ba w tout enfòmasyon esansyèl, tout enfòmasyon ke petèt ou ta ka bezwen pou reyalize premye enskripsyon w e pou kòmanse kou w an Repiblik Dominikèn. Hello guys, jan nap gade la la, nou nan lakou ITLA, ki li menm se dezyèm meyè enstitisyon ke Repiblik Dominikèn genyen an matyè de fòmasyon pwofesyonèl, ok. Ou menm ki bezwen vin aprann yon bagay pwofesyonèl an Repiblik Dominikèn, meyè enstitisyon an se ITLA. Men premye a se Infotep, men sa pa anpeche ke ITLA li menm li dekwoche yon bon tit. Men ki diferans ki gen ant ITLA e Infotep, se ke ITLA se yon enstitisyon prive, Infotep se yon enstitisyon leta. Men an tèm de konpetans, m panse tou lè 2 se 2 bon enstitisyon. Ok? Anpil moun gen preferans pou Infotep paske depi w aprann bagay nan leta Repiblik Dominikèn, sa vle di gran choz. Ok? Men pa kont, ITLA li menm se youn nan meyè enstitisyon. Bon mwen menm, franchman mwen enpresyone. Ok. Mwen vrèman enpresyone paske pou m di nou byen, e bèl lokal sa yo pafwa. Imajine w Kanado Teknik ki se meyè lekòl teknik an Ayiti pa gen yon bèl lokal konsa. Imajine w yon senp ti lekòl teknik. Bon guys se a felisite. C'est à féliciter, ok. Se vrèman enteresan. Bon, la m pral antre lakay mwen la. N ap gentan vizite espas la yon lòt jou, men pou jodi a la, mwen eseye m fè le maximum pou m ba nou yon ti vizibilite de kòman espas la ye. Jan nou kapab remake l la la guys, nou sot vizite ansanm it la e mwen apèn ap antre lakay mwen. Donk, m espere nou te renmen videyo a. E n ap gen pou nou wè ankò nan yon pwochèn videyo. Men sèt fwa si nou pa ko konnen ki videyo l ap ye. Mèsi a ou menm ki toujou like tout videyo nou yo, ki toujou kòmante. Si tout fwa w ta gen yon avi, kite l pou nou nan seksyon kòmantè la. Menm jan ou kapab pataje opinyon w. Tou kòm ou kapab gen yon sijesyon, nou pa anpeche w fè sa, kite yo pou nou nan seksyon dè kòmantè. Se te avèk nou, zanmi pa nou an Designsky, n ap gen pou nou rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. Peace.